Mezanmi bonswa, byenvini sou Mon Opinion. Jodi a, mwen vle kòmanse videyo sa avèk yon kesyon. Èske w konnen poukisa prezidan yo, yo toujou renmen pote vès nwa oubyen ble maren? Ebyen jodi a nou pral reponn kesyon sa pou ou avèk yon pil lòt kesyon ki gen pou wè avèk koulè. Gen anpil moun ki panse lè yon moun chwazi yon koulè, lè yon antrepriz, yon biznis, yon mak, lè yo chwazi yon koulè, yo just chwazi l pou yon kesyon stetik. Yo just chwazi l paske l bèl. Men non, yo pa chwazi l just pou sa paske chak koulè sinifi yon bagay, chak koulè genyen yon efè ke yo fè sou nou. Lè ou wè yon wouj li gen yon kou efè byen espesyal li fè sou ou, lè ou wè yon nwa li gen yon efè byen espesyal li fè sou ou. Se sa k fè, nan moman ke mak la, moun k ap fè branding mak la, li konnen kisa li vle reflete nan mak li a, li konnen ki filozofi mak li a, ebyen nan moman sa li tou chwazi ki koulè ki koulè mak li a. De se fè nou pral konprann poukisa Facebook itilize ble, nou pral konprann poukisa tout prezidan itilize nwa, nou pral konprann yon pil bagay ki gen pou wè avèk koulè. Ebyen, non pa m se Jimbo, mwen di w byenvini sou show sa, sou Mon Opinion jounen jodi a, nou pral kòmanse. Premye koulè nou pral wè avè w se wouj. Wouj se yon koulè ki gen anpil efè sou yon moun. Nou pral wè anpil gwo konpayi itilize wouj. Ebyen, kisa wouj sinifi? Wouj se yon koulè premyeman ki gen pou wè avèk pasyon. Tout konpayi ki vle reflete pasyon, w ap wè li renmen itilize wouj. Pa egzanp, yon konpayi ki fè bwason enèjizant tankou Red Bull. Red Bull itilize wouj paske Red Bull non sèlman li vle reflete enèji, men tou enèji a li vle reflete pasyon. Paske Red Bull se yon bwason ki fèt pou spòtif, ki ap fè de seri de spò ekstrèm kote y ap fè so an parachit pa egzanp. Se de bagay ki mande anpil pasyon. De se fè, pou sa Red Bull itilize wouj. Wouj la tou, li gen pou l wè avèk enpòtans, li gen pou wè avèk fòs, li gen pou wè avèk chalè, enèji, li gen pou wè avèk tout bagay sa yo. Dezyèm koulè nou pral wè avè w, se jòn. Jòn se yon koulè ki trè enpòtan pou yon ekip mak, paske jòn se yon koulè ki reflete anpil kè kontan, anpil bonè. Li reflete anpil enèji tou, li reflete optimis. Se yon koulè ki gen yon oto estim ki vrèman, vrèman wo. De se fè, se yon koulè ke de seri de konpayi kòm McDonald, konpayi kòm Snapchat itilize, paske li reflete de seri de bagay ki gen pou wè dirèkteman avè yo. Konsa tou, nou vle sinyale ke chak koulè sa yo, yo gen siyifikasyon yo ki pozitif, men yo gen siyifikasyon yo tou ki negatif. Pa egzanp, jòn se yon koulè ki enspire pè, se yon koulè tou ki enspire anpil frajilite. Twazyèm koulè nou pral wè e ki sa l sinifi, se oranj oubyen jòn abriko. Jòn abriko se yon koulè ke anpil konpayi renmen itilize, sitou konpayi ki travay pou lajenès, k ap travay pou moun ki jèn. Jèn yo se yon koulè ki reprezante yo anpil, men tou se yon koulè ki sinifi anpil enèji. Se yon koulè ki sinifi kè kontan, divèsyon, sekirite, chalè, konfò, epi yo itilize l nan tout sa ki gen pou wè avèk nouriti. Se yon koulè ki trè trè apetisan. Se yon koulè lè yon konpayi itilize l k ap travay nan manje. Lè w antre yon kote ki gen jòn abriko, sa ba ou anvi pou manje. Dè ke je w wè koulè sa, sèvo w voye sinyal bay sistèm metabolis ou pou l di mwen nan yon anbyans ki favorize m pou m manje. De se fè, se yon koulè anpil konpayi renmen. Nou ka konnen Fanta, se yon konpayi ki pwodui bwason. Fanta itilize jòn abriko, avèk anpil lòt konpayi ankò nan afè manje, yo itilize jòn abriko. E lòt koulè nou pral wè kounya la se vè. Vè se yon koulè ki trè enpòtan e ki trè enteresan. Byenke se pa yon koulè w ap jwenn anpil anpil konpayi itilize de nos jours, men se yon koulè ki trè trè enteresan. Vè se yon koulè ki reprezante lanati, sante, se sa k fè w ap wè lopital yo le pli souvan yo renmen itilize vè. Se yon koulè tou ki enspire lapè. Pou sa tou, kote sa yo, tankou lopital, renmen itilize vè. Dè ke yon moun nan yon espas ki vè, l ap santi l pi an pè ke si l te yon lòt kote. Donk, se yon koulè ki trè òganik, ok. Dè ke ou ap kreye yon pwodui oubyen w ap kreye yon espas ki montre ke li òganik, se koulè ideyal la. Se yon koulè ki sinifi ekilib, amoni. Se yon koulè ki trè enpòtan paske se yon koulè ki natirèl li ye, ki vrèman agreyab. Konpayi ki travay nan kesyon manje, yo renmen itilize vè anpil. Sitou konpayi k ap travay nan manje ki vrèman, vrèman òganik yo. Lòt koulè nou pral wè ki jounen jodi a ki trè itilize, se ble. Se yon koulè ki trè itilize, sitou nan kesyon teknoloji. Ble trè itilize paske se yon koulè ki enspire entèlijans. Li montre entèlijans, konfyans, sekirite. De konpayi tankou PayPal ki itilize ble, se paske li enspire yo konfyans. Epi moun nan konnen tou lajan l an sekirite. Se sa k fè de konpayi tankou Facebook itilize ble tou, paske se yon koulè ki reflete entèlijans, ki reflete kominikasyon, ki reflete serenite, ki reflete lojik, ki reflete refleksyon. Du pwen de vi negatif, se yon koulè ki trè frèt, ki manke emosyon tou. Pwochen koulè nou pral wè avè w se mov. Mov se yon koulè ki reflete anpil liks, liks, mistè, kreyativite, otantisite, verite. Nou pral konprann poukisa anpil moun ki gen pou wè avèk relijyon renmen itilize mov, paske se yon koulè ki gen pou wè avèk espirityalite, se yon koulè moun nan vle reflete verite, se yon koulè tou ki ap pèmèt moun nan reflete mistè. W ap wè moun ki nan relijyon le pli souvan yo renmen itilize mov avèk de seri de mak ki trè trè liksye, de seri de mak ki trè chè, yo renmen itilize mov tou, paske se yon koulè ki ale nan menm liy avèk filozofi yo. Setyèm koulè nou pral wè avè w, se nwa. Byenke pou anpil moun nwa se yon koulè ki trè trè negatif, non, nwa pa vrèman yon koulè ki pirman negatif, menm si tout koulè yo gen pati pozitif yo, yo gen pati negatif yo tou. Men nwa se yon koulè ki sinifi otorite, pouvwa, reflete yon bagay ki sofistike, se yon koulè tou ki enspire pwoteksyon, elegans, glamou, eksetera. Nou pral konprann poukisa chèf deta yo, yo renmen itilize nwa, yo renmen itilize vès nwa, paske se yon koulè ki reflete otorite, se yon koulè ki reflete pwoteksyon. De se fè, w ap wè yo itilize nwa, de seri de mak tankou Nike, pa egzanp, yo itilize nwa, Zara, Gucci, Chanel, Adidas, tout mak sa yo, yo itilize nwa anpil paske se yon koulè ki gen pou wè avèk elegans. Men pa sèlman elegans, men tou pouvwa, pwoteksyon. Byenke li genyen pati negatif li ladan l, ki se opresyon, ki se menas, ki se mò, men tout koulè yo gen pati pozitif yo e pati negatif yo ladan yo tou. E dènye koulè nou pral wè avè w, se blan. Blan se yon koulè ki nòmalman li reprezante jenès, li reprezante pwòpte, senplisite, klète, li reprezante yon bagay ki transparan. De se fè, nou pral konprann poukisa anpil relijyon nan domèn relijye a tou, yo renmen itilize blan paske se yon koulè ki gen pou wè avèk pwòpte, ki gen pou wè avèk transparans, ki gen pou wè avèk pirte. Byenke li genyen pati negatif li tou, se yon koulè ki trè steril, se yon koulè ki vrèman frèt, ki vrèman san ankenn emosyon, san ankenn santiman. Se vrèman pati negatif li. De mak tankou Apple itilize l, avèk anpil lòt mak ankò, itilize blan kòm koulè yo ki reflete filozofi yo, ki ale nan menm liy avèk filozofi yo. Se la nou fin prezante w tout koulè sa yo. Aprè jodi a, nou pral konprann ke koulè yo, lè yon mak, lè yon moun chwazi yon koulè, li pa sèlman gen pou wè avèk yon kesyon de bote, li pa sèlman yon kesyon, a, se koulè sa m renmen. Si m pral kreye yon mak, se pa yon kesyon de ki koulè w ta renmen m ta mete nan logo w la, se ki koulè w ta renmen mak ou a itilize. Non, li pa konsa. Men se plito ki filozofi mak ou a, pou ki piblik w ap fè l, ki jan de moun ki pral swiv ou, e de la ou pral konnen ki koulè ou itilize. De ce fait, nou di ou mèsi paske ou te pran tout tan w pou te swiv videyo sa sou Mon Opinion. Non pa m se Jimbo e mwen ba w randevou yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo sou Mon Opinion. Si w poko like paj la, ebyen m pa konn sa w ap tann, ou ta sipoze fè sa kounya menm. E si w pa ta ko abòne avèk chanèl la, moman sa menm ou sipoze fè l, ou sipoze like, ou sipoze abòne a chanèl la, epi vide like sou mwen, paske mwen genyen plis bèl, pi gwo enfòmasyon ke m ap pote pou ou nan pwochen videyo ki ap vini. Nou di w babay, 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 ale, n a wè ankò.